Mèsi. E ankò, Seyè, chak moun ki la apremidi a ki te akonpaye yo. E mwen kwè kounye a, Seyè, n ap retounen, nou pral lakay nou. E gen nan yo, Seyè, ki pral moute machin, gen nan yo ki prale apye. E ankò, Seyè, lamarye a, Seyè, ki pral moute machin, Seyè, ki pral lakay yo. Men m mande w, Seyè, w kapab deplase lame zanj ou, Seyè, e pou kapab kouvri yo, pou mennen yo ale an byen. Apremidi a, Seyè, gwoup yo, Papa, ki te chante, gwoup La Voix des Anges, e gwoup Alelouya, Vizyon Selès, Seyè, e nou prezante yo ba ou. Papa, nou pa priye w dèske nou bon, men nou priye w dan le non presye Jezi Kri, e ki vi e o syèk dè syèk. Alelouya. Resevwa lagras, lamou di Dye le Pè, la dous kominyon di Sentespri Sen, espesyalman, e ke benediksyon an kapab desann espesyalman, e nan lavi sèvitè frè Makenlò, e madanm frè Makenlò. Non, se pa pou sèlman jodi a. E benediksyon an rete nan lavi yo, Seyè, pou jiskaske ou va retounen. Allez-vous en paix, que Dieu vous bénisse. E nou gen yon anons ki pou fè pase. E pou pa ko soti, silvouplè, genlè frè Makenlò bezwen nou. Nou ka ale chita kòm gen lapli deyò a, tout moun toujou ka rete silans yo, toujou gade plas yo. E pran ti pasyans pou frè Makenlò. E frè Makenlò kwè gen yon bagay pou di nou. Pa pede soti deyò, pa kouri soti deyò a, fò ti rete, fò ti rete.